Se milis la, ok. Nan konbyen tan nou bloke sikilasyon pou travay la fèt? Kòman w di la? 现在交通的话，光就是挪梁的话是不用停的，因为是我们是挪起来大概就是3、4公分，所以不妨碍任何交通行驶。 Bon, anvan sa, m te prevwa ke m ta sipoze kanpe trafik la pandan yon ti tan, men aparaman, nan moman la, se apeprè 30 santimèt sèlman nou sipoze leve chak pye. Donk, nou pa vrèman bezwen kanpe trafik la pou okenn travay sa. 将来如果要那个混凝土，就桥面混凝土的话，它可能会，我们会一半一半，就是会敲一半，然后另外一半空心，然后等这半好了，再做另外一半。 Donk, si toutfwa n ta sipoze, si toutfwa sa rive, nou ta sipoze kanpe trafik la, bon, le pli souvan se jis leve l pou 30, apeprè 10 minit, 10 a 15 minit, nou jis fè yon ti bagay ki piti, 30 santimèt, epi tout bagay sanse fini. Sa vle di pa vrèman bezwen kanpe trafik la nan moman. Si toutfwa sa rive, de tout fason, nou gen sinalè, nou gen moun ki la pou sa, epi k ap ede nou fè travay la. 所以这个阶段的话，就是对车辆通行是没有影响。 Pa vrèman gen okenn pwoblèm, sitou nan kesyon, pa gen okenn pwoblèm ditou pou fonksyone. Li di mwen ke chak jou nou fè yon travay. 对，每天基本上是没有别的意外的话，每天有。 Si pa gen okenn pwoblèm, si pa gen okenn pwoblèm, nan yon jou nou ta sipoze fini. Chak jou nou fè yon travay. Epi, 我们可以。 Kòm an kolaborasyon avèk MTPC, Men MTPTC. Se MTPTC ki la. Wi, men MTPTC. Ou wè gen kolaborasyon. Bon, kolaborasyon, jiska prezan, se yon kolaborasyon trè etwat, yon kolaborasyon ki vrèman nòmal. Se yon travay ki pou te fèt depi 3 an. Nou pran anpil tan pou nou fè travay la, fòk nou di sa. Se yon kontra yo siyen avèk MTPTC pou fè travay sa. Se MTPTC pou nou gade jisteman ki jan travay la ap mache. Sa se egzakteman pati kote ke pon an li menm gen 3 zan depi ke yo te dwe fè travay sa ladan l. E se te tousuit aprè tranblemanntè ki te pase 14 out lan, sa gen anviwon 3 zan. Ak rig avèk djak yo, yo djake l. Donk se yon bagay sistèm elektrik. Ou wè? Li senkwonize pou toujou. Epi yo retire aparèy dapwi yo, epi pou yo rantre. Donk se yon sistèm senkwonize li ye, ki pèmèt ke. Vwala. Deplasman lateral. Si moun te kanpe sou tèt pon an, l t ap montre w kote deplasman lateral sa. Egzakteman. Nan direktiv jòn nan, w ap wè mouvman. Epi moun yo mete bon, se sa. Alò, gen de, w ap wè de fasad yo. Alò, de sa ki lòt bò, ki nan kan yo, yo sipoze koupe l. Epi sa ki nan mitan an, yo ki fè deplasman lateral yo, yo koupe l. Donk, gon bagay k ap senkwonize yo. E bon, se alèd de plan idwolik, ou ka wè. Non, pa egzanp, se de bagay de milimèt yo ye. Èske gon kote? Non, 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 non. Mouvman sa yo. Tankou de plak ki, wè, sa va konvèti. Ou pa se kòman yo di, men se travay sa k ap fèt. Alò, men 现在工期要干多长时间？ 工期大概全部完成，三座桥全部完成，应该是9个月。 Si tout bagay ok, pou tout lè 3 pon yo, nou ta sipoze pran apeprè 9 mwa. 9 mwa, epi nou ta sipoze fini, dizon, jiska desanm. 但是我敢肯定是肯定会提前。 Selon li, men li panse ke nou ta sipoze fini avan, jan n kòmanse dewoule a, nou ta sipoze fini avan sa. Nan kèlke mo, èske ou ka rezime pou nou kisa travay la ye vrèman? 他想要说，就是那个工程是什么工程，差不多给他解释一下这个工程。 Men nan menm sistèm. 由那个 engineer enjenyè, enjenyè a, pi bon. Piske se yon pwojè ki pou 3 pon yo, èske ou kapab di nou ki fim k ap reyalize pwojè sa e kou pwojè a kòman li ye? Non, nou pa ka pale egzakteman de kou pwojè a, men fim nan se yon fim chinwa, se Wenling Hongyuan. Se yo menm ki te konstwi pon an, se menm fim ki te konstwi pon an. Kategorikman, depi gon yon travo k ap reyalize, m panse ke sa pa ta sipoze sekrè. Montan an. Kou pwojè a. Wi, se pa oblije sekrè. Si n konn dire a, kou pwojè a tou. Ok, m ap Dire, kou, m panse sa ekstrèmman enpòtan pou kominote n ap sèvi an, pou l konnen l. Li enpòtan, m panse. M pa ka di nou. Kiyès ki abilite pou di l? Minis lan? Mesye minis, minis lan ka di l? Kou pwojè a. M ap di w pou ki, m ap di w, gen yon ti diskresyon ke nou dwe konprann nan bagay sa a, avèk ensekirite ki genyen an. Èske n konprann? Donk li trè delika, kesyon an. Èske n konprann? Men, sa m ka di nou, se ke se yon travay k ap fèt rapidman. Si l pa fèt, pa gen pon. Enjenyè, ban m mande w yon bagay, enjenyè. Aktyèlman, yo sou premye pon an. Yo pral fè Wozo aprè. Aprè sa, y ap fè Gino 2. Enjenyè, nan kèlke mo, di nou non, kisa travay la ye egzakteman? Travay la se, lè tranblemanntè pase, lè tranblemanntè 14 out la pase, pon an sekwe. Tankou tout bagay te sekwe. Gen de sipò ki kenbe pon an la, orizontalman. Yo rele yo bite yo. Se sa yo wè k kase la. Donk, sipozon ke kòmsi m ta di w gen yon lòt tranblemanntè k pase, sa, mouvman lateral la, mouvman orizontal la, li p ap ka kenbe dal pon an. Donk, nou oblije soulve dal la, repare bite yo.